A wi, fwa sa a, bòn nouvèl pou konpatriyòt ayisyen nan lakou e Repiblik Dominikèn, e jou ki lendi, medam e mesye, nan la semana, ebyen Luis Abinader pote lajwa e pou konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan lakou e Repiblik Dominikèn. Nan videyo sa, ou pwal aprann e poukisa e Luis Abinader poko deside bay ayisyen ebyen papye nan peyi e Repiblik Dominikèn. Nan yon lòt bò, Luis Abinader fas pou fas ansanm avèk minis agrikilti nan peyi e Repiblik Dominikèn. Medam e mesye, gen enfòmasyon, gen trè bòn nouvèl, ebyen ki tonbe, ebyen pou konpatriyòt ayisyen nan lakou e Repiblik Dominikèn. E medam e mesye, nou pral enstale nou, nou pral rale ti chèz ba nou, ebyen pou nou tande, ebyen kijan yon jounalis te poze Luis Abinader yon trè bòn kesyon sou dosye, ebyen, depòtasyon masiv ki genyen nan lakou e Repiblik Dominikèn, e nou konnen agrikilti nan peyi e Repiblik Dominikèn, ebyen, afekte ansanm avèk e kriz e depòtasyon an, medam ti mesye. Ebyen la, Luis Abinader te reponn, ebyen, jounalis la konsa, medam ti mesye. Hablaba de la que hay que racionalizar. Me gustaría conocer en estos momentos cómo sería esta parte. Yo soy Alberto Caminero, del grupo de medios Telemicro. El director de migración está trabajando con cada grupo de productores, desde los bananeros, los arroceros, él está hablando. Muchos tenían permisos que están cancelados, eso se está revisando. Ahora, nosotros vamos a seguir deportando al que está en la calle, al que está ahí sin trabajar, al que no tiene documentos ni tiene ninguna responsabilidad, porque primero está la seguridad de la República Dominicana, y más con estos eventos. Entonces vamos a seguir deportando y vamos a tener un seguimiento a las asociaciones de productores, trabajando con ellos, hasta que después venga una normalidad en Haití, puedan tener permisos de trabajo que no lo pueden tener en estos momentos por las condiciones que sabemos. Pero la seguridad está primero y hemos ido trabajando con los productores. Y lo que sí también está pasando y es positivo, por ejemplo, en la caña de azúcar, en los productores de arroz, es que se están mecanizando muchos. No todavía lo suficiente para que sea un 100% de sus necesidades. Ebyen, jan w sot tande la, medam ti mesye, ebyen sa se konsa Luis Abinader te reponn e jounalis la ki te mande Luis Abinader de kriz e ki genyen e sou agrikòl nan peyi e Repiblik Dominikèn e depòtasyon masiv ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn afekte, ebyen, agrikilti nan peyi e Repiblik Dominikèn. E medam ti mesye, kisa li e gen nan djakout li, ebyen, ki pou, ebyen, kriz la, medam ti mesye. Luis Abinader fè konnen ke yo ap toujou depòte ayisyen ki ilegal nan peyi e Repiblik Dominikèn, men direktè imigrasyon deja ap travay ansanm avèk, ebyen, sektè agrikilti nan peyi e Repiblik Dominikèn, kote ki gen jaden diri yo, e direktè imigrasyon gentan reyini ansanm avèk tout moun sa yo, ebyen la pou yo kapab e bay e moun sa yo yon pèmi. Se pa sèl moun k ap travay nan agrikilti nan peyi Repiblik Dominikèn k ap jwenn pèmi de travay sa, medam ti mesye, ni ayisyen ki ap travay nan konstriksyon nan peyi Repiblik Dominikèn, ebyen, tout moun sa yo ap benefisye, ebyen, pèmi la. Ki gran koz ki fè ke ayisyen yo poko kapab jwenn, ebyen, dokiman sa nan peyi Repiblik Dominikèn? Men ki gwo kriz ke ki fè Ayiti e ayisyen, padon, pa ka jwenn, ebyen, dokiman sa? Luis Abinader fè konnen ke lè peyi Dayiti rale yon souf anba men gang yo nan peyi a, ebyen, y ap bay, ebyen, ayisyen yo pèmis nan peyi e Repiblik Dominikèn. Si nou leve jodi a la, e demen si Dye vle, nou jwenn Ayiti, ebyen, vin pi miyò, ebyen, Luis Abinader pwomèt ke yo ap bay ayisyen yo, ebyen, yon pèmis nan peyi a. Li di konsa ke sa ki priyorite, ebyen, peyi Repiblik Dominikèn, se sekirite, ebyen, peyi a. Pou jan kriz la ye nan peyi Dayiti, yo pa ka bay ayisyen yo e. pèmis la konsa nan peyi Repiblik Dominikèn, paske la nan moman la gen tout de tip de moun ki ap rantre soti Ayiti e rantre ilegal nan peyi Repiblik Dominikèn, medam ti mesye. Ebyen la, e nan peyi Repiblik Dominikèn, ebyen afè kriz ekonomik agrikilti nan peyi a, medam ti mesye, li resevwa yon gwo baf e paske sou e depòtasyon masiv ki ap fèt sou imigran ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn. Ebyen la tout lasent jounen nou jwenn ebyen ayisyen pa sispann ebyen kouri maten midi e swa anba men imigrasyon nan peyi Repiblik Dominikèn. Sa ki lakoz tout sa yo se paske peyi Dayiti pa genyen sa ki rele ebyen sekirite ladan e prezidan an ebyen li pale sa li di toutan Ayiti pa stab, pa gen yon lavi miyò nan peyi Dayiti, yo poko kapab pèmèt pou yo bay ebyen tout imigran yo dokiman nan peyi Repiblik Dominikèn, medam ti mesye. Pou ayisyen e ki genyen kanè ki espire yo e li fè konnen ke gen anpil nan yo ki e deyò nan plan an, ebyen la gentan genyen e direktè imigrasyon k ap travay ansanm avèk e moun jaden yo e ni e konpayi konstriksyon yo pou yo wè ayisyen ki genyen dokiman ki espire soti 2021 e 2020 yo ata 2019 e gen anpil ayisyen ki gen anpil kanè ebyen medam ti mesye ki espire nan men yo pa renouvle l akòz de kriz e pou yo kapab fè yon paspò e imedyat e yo pa gen arive gen paspò sa nan men yo ebyen fè kanè a vin espire yo pa renouvle l. M kwè ke nan bati chanèl YouTube Nouvèl Imigran an nou te pataje yon enfòmasyon depi nan e ex prezidan Danilo kote ke nou te di tout ayisyen yap renouvle kanè yo gen ayisyen ki te di konsa ke e kote ke nou sot ake vye fo enfòmasyon sa e tout dokiman sa yo vin mande nan moman la anvan Danilo ale li mete biwo pou tout moun te kapab renouvle ebyen kanè yo gen moun yo kite prezidan an ale Luis Abinader vin moute ebyen yo pa renouvle. Yo pa arive renouvle kanè sa paske gen anpil moun ki te vin dekouvri videyo nou te fè a, ebyen kote ke nou te fè konnen ke e men kisa wap gen bezwen, men ki tip de dokiman wap gen bezwen pou kapab renouvle kanè sa. Gen anpil ayisyen ki te anbake m, ki te fè m konnen ke e kote m sot ak fo enfòmasyon sa, yo pa mande tout dokiman sa yo, yo pa mande paspò pou kapab renouvle kanè a. Na chonje ex prezidan Danilo son prezidan se nan li menm e yo te bay ebyen ti kanè sa yo ebyen ki arive jodi a moun vin jwenn rezidans ansanm avè ti kanè sa e prezidan sa si se li menm ki te sou pouvwa a e majorite ayisyen tap legal e bagay yo pa tap konsa tou e nan peyi e repiblik dominikèn medam ti mesye lè misye te prezidan Ayiti pat konsa men bagay yo te on ti jan pi amelyore e nan sistèm e kriz imigrasyon nan peyi e Repiblik Dominikèn. Nan yon lòt bò, e nou konnen ke gen yon avyon ki touche pa bal nan peyi e Ayiti e Luis Abinader reyaji sou sa e li trete ebyen gang nan peyi Dayiti yo se teyoris nèg yo ye e pou e chèn entènasyonal la ebyen pou Lèzetazini ebyen la pran men yo pou yo kapab ebyen vide sanksyon sou gang yo nan peyi Dayiti e pou yo kapab e kreye mwayen pou yo kapab amelyore ebyen sitiyasyon ki ap pase nan peyi Dayiti medam ti mesye. Pou moun ki tap mande m ebyen e kisa e minis e agrikilti a di nan entèvyou ke e kote ke yo tap bay ebyen yè lendi a e medam ti mesye nan la semana ebyen yo pale anpil tèlman ebyen ekonomik e agrikòl la e moute anpil e nou konnen tou e fwontyè Ayiti yo gen anpil nan yo ki arive e pa fin ouvè twò gran. E nou wè la nan moman la menm katon ze desann nan peyi Repiblik Dominikèn. E kon Ayiti reouvè ankò w ap jwenn ebyen ze a moute tèt nèg ankò medam ti mesye. E pou moun ki ta anvi fin tande emisyon an ebyen tande rès e. emisyon an e daprè nan deba prezidan Luis Abinader t ap bay e sou e sa k ap pase nan peyi e Repiblik Dominikèn, medam ti mesye. En la calle, el que está ahí sin trabajar, al que no tiene documentos ni tiene ninguna responsabilidad, porque primero está la seguridad de la República Dominicana, y más con estos eventos. Entonces vamos a seguir deportando y vamos a tener un seguimiento a las asociaciones de productores, trabajando con ellos, hasta que después venga una normalidad en Haití, puedan tener permisos de trabajo que no lo pueden tener en estos momentos por las condiciones que sabemos. Pero la seguridad está primero y hemos ido trabajando con los productores. Y lo que sí también está pasando y es positivo, por ejemplo, en la caña de azúcar, en los productores de arroz, es que se están mecanizando muchos. No todavía lo suficiente para que sea un 100% de sus necesidades, pero se están mecanizando y para ahí es que es donde debemos ir nosotros. Buenas tardes, señor presidente. Stephanie Hilario Soto, de Diario Libre. Mi pregunta es si es cierto o no que hubo una reunión privada en la cual participó usted y el canciller Roberto Álvarez con Garry Conille y la ministra de Relaciones Exteriores haitiana, que se rumora fue una de las causas de la destitución del primer ministro haitiano. Y la segunda pregunta es si podrían hablarnos acerca de los daños del sector agropecuario por las lluvias que han estado incidiendo en el país en los últimos días. Muchas gracias. Mira, cualquier decisión que exista entre República Dominicana o en sus relaciones, nosotros siempre la vamos a informar y siempre van a ser públicas. Yo no me quiero involucrar en las especulaciones, en los temas internos que crea bastante inestabilidad ahora en la política. Fíjense, tenemos un nuevo primer ministro, según el Consejo Presidencial. Entonces ya yo no quiero involucrarme en las políticas internas.